Bonjou e bon mèkredi Misi Dye ansanm avèk nou. Jodi a konsèy mwen pou ou zanmi m, se ke gen moun ki ta renmen tankou w, men ki pa renmen pakou w. Gen moun ki ta renmen nan pozisyon ke w ye a, men l pap janm fè sa w te fè. Li pap menm ka fè yon ti kras nan sa w te fè pou w rive kote w ye a. So se pa fatige w avèk yo. Wout lavi nou pa trase menm jan. Pakou pa m pa pakou pa w. Pakou pa m se te wout pa m ke l te ye. Se te wout pa m pou m te travèse, se te chemen pa m. Nou chak nou gen eprèv pa nou, nou chak nou dwe fè eksperyans pa nou, nou chak nou genyen pakou pa nou nan lavi a. Ou menm ki wè yon moun ou ta renmen tankou l, ou ta renmen nan pozisyon l, kòmanse mande l pakou l, kisa l te fè pou wè èske w kapab fè menm pakou avè l. Gen yon moun ki gen dwa kòmanse yon bagay, li rive ladan l nan 1 an, nan 2, 3 zan. Konsa tou gen yon moun li pran 15, 20 tan. Thomas Edison, lè li t ap envante anpoul, li te eseye 10 000 fwa ki pa t mache anvan l te resi jwenn yon fwa ki te mache pou li. Se pa tout moun ki gen menm pakou. Ou wè sa moun fè, ou pa ka fè sa moun fè. Ou pa ka swiv tout moun paske pakou nou tout pa menm. Nou pa gen menm wout, nou tout nou pa gen menm plan, lavi nou pa trase menm jan. Pakou pa m, se te wout pa m, se te tras pa m ke l te ye, li pa pakou pa w. Se envèsti nan tèt ou pou w kapab rive kote w vle a. Lè w envèsti, se lè w itilize resous ki disponib pou ou, resous ou dispoze nan objektif pou fè pwofi. Ou ka itilize l nan byen materyèl, ou ka itilize l nan lòt moun oubyen nan tèt ou. Tout tan w envèsti nan ou a, li pa anven. L ap aprann ou yon leson pou wout pa w la. L ap ede w vini on pi bon moun, l ap ede w pi mi, l ap ede w pare pou montay k ap vin anfas ou yo. Tout envèstisman vini avèk ris nan lavi sa. Si w pa pran ris, ou p ap janm avanse. Si w envèsti nan tèt ou, ou p ap janm regrèt. Pa neglije elabore yon estrateji pou w fè aktivite ekonomik ou pi bon, pou w fè aktivite pèsonèl ou pi bon. San se pa sa, kriz nou wè k ap swiv la, nan kriz ke nou ye a, kriz k ap vin aprè, k ap vin swiv aprè epidemi an, kapab pi rèd. Se ou menm vini avèk yon plan pou devlope ou menm, pou devlope sa ke ou menm ou vle fè a. Pakou pa m, pa pakou pa w. Nou chak, nou gen kapasite pa nou. Nou chak nou gen kouraj pa nou. Nou tout, nou p ap janm kapab fè menm erè. Nou tout p ap janm kapab fè menm bagay. Pa neglije elabore yon estrateji pou fè aktivite pèsonèl ou, pou ekonomik ou, fizik ou. San se pa sa, kriz k ap swiv aprè a ap pi rèd ke maladi a. Lavi pa fè kado, se pa tout sa w bezwen w ap jwenn li san redi pou li. Gen anpil fwa se swe pou swe pou w manje. Li nòmal pou travay di. Li nòmal pou swe. Li nòmal pou bagay yo pa mache pou ou jodi a. Sa pral depan de ou menm ki desizyon ke w pran pou fè demen vin pi bon pou ou. It's ok pou travay di, pa gen anyen ki wrong nan sa. Li ok pou moun di w non. It's ok pou pran desepsyon. It's ok pou moun fè w malonèt. Tout sa yo fè pakou sou wout ou nan pou lavi w. Tout sa yo se fòme y ap fòme w pou pi devan. Lè moun di w non, lè moun ap kouri dèyè w, it's ok. Ou pa bezwen tiye tèt ou pou sa, men se aprann yo. pou w avanse. Se aprann yo pou w kapab vin pi bon moun demen. Aprann yo. Lavi se tout yon lekòl, se aprann pou nou aprann pou nou fè wout la. Si nou pa aprann nan lavi, nou pap janm aprann ankò. Si nou pa pran desepsyon, nou pap janm aprann. Si tout sa nou bezwen l vin fasil, nou pap janm rive. Lavi pa fè kado. Se pa toutan w ap jwenn moun fè w kado. Lavi pa fè kado. Se travay pou travay pou rive kote w bezwen an. Aprann envèsti nan tèt ou. Ou wè sa moun fè, pa fè sa moun fè. Paske nou tout nou pa gen menm kapasite. Nou tout nou pa genyen menm etwal. Etwal pa m gen dwa briye ane sa, etwal pa w la pral briye nan 5 an, nan 10 an, nan 4, 5 an. Etwal pa w gen dwa briye ane sa, etwal pa m pral briye nan 5 an, nan 10 an. Moun ou wè k ap avanse a, ki reyisi jodi a, ou pa konn wout ke l te pase pou l rive kote w wè l ye, kote w wè l rive jounen jodi a. Ou pa t konn wout li, ou pa t konn soufrans li. Souvan, nou wè reyisit moun nan, nou ap bat bwavo, nou wè viktwa a, men nou pa konnen doulè yo, nou pa konnen soufrans yo, nou pa konnen imilyasyon yo, nou pa konnen dlo nan zye yo, pa ka manje, pa ka peye bil yo, nou pa konnen lè moun nan te homeless, li t ap dòmi deyò, nou pa konnen yo. Pafwa se pa yo menm nou wè, men se reyisit moun nan ke nou wè. Pa wè yon moun reyisi tou pou rayi l, pou panse ke l te dwe w. Li pa dwe w. Si gen yon moun ki dwe w, se tèt ou. Se ou menm ki dwe tèt ou. Ou dwe tèt ou pou chanje lavi w. Gen moun ki ta renmen tankou w, men ki pa renmen pakou w. Lè w ap eksplike yon moun pakou w, l ap ba l kè fè mal, l ap ba l dlo nan zye. Paske soufrans yo pa dous. Si w pè soufri tou, w p ap rive. Si w pè pran imilyasyon, pran desepsyon, w p ap rive nan lavi a. Si w gen ògèy, ou p ap rive. Pafwa, yo bon, konsa tou yo konn pa bon. Ògèy konn ede w avanse, konsa tou ògèy konn fè w rete kote w ye a. Se balanse pou balanse l pou wè kiyès ki k ap ede w avanse e kiyès tou ke w bezwen chanje. Ou wè sa moun fè, men pa fè sa moun fè paske nou chak nou genyen etwal pa nou. Bon mèkredi, se te Miss CJ ansanm avèk nou. Bay odyo sa yon thumbs up, fè kòmantè nan box anba. A la pwochèn.